Bien-aimés dans le Seigneur, que la grâce et la paix de Jésus-Christ soit avec vous. Mwen salye tout moun k ap tande nou sou rezo entènasyonal la, kèlkeswa kote w ye, depi ou pale kreyòl, nou vin pote yon eklèsisman. Se pa menm yon repons. Premyèman, nou gon ministè ann Ayiti e dans le monde entier k ap elve tout moun. Tout moun gen valè devan Bondye. E sa fè lè w moun fè erè, nou ede w pou w ka konprann erè moun nan fè a. Pa egzanp, nan bay moun valè, Izo kote w ye a nou ba w valè. Que le Seigneur Jésus-Christ beni nou. Menm si nou pa ta dakò avèk zèv ou, men ou se yon pèsòn de valè. De mèm ou se pou Ti Lapli, li gen valè, de mèm ou se pou Krisla, ou pa tande bèl non Krisla, e li gen valè. De mèm osi pou Jimmy Cherizier, li gen anpil valè, gen anpil enpòtans. Men m ap priye pou yo davantaj. Men yo, e sa fè m pa dakò pou yon moun modi yo pou yo al nan lanfè. Paske le Seigneur a dit sa ke l vle, se pa pou moun k ap fè mechanste a mouri, men pou l ta chanje konduit li. Sa le Seigneur vle. Ke Seyè a beni w. Men yon ti koreksyon m ap pote pou Lamò gen jou. Se yon ti koreksyon m ap pote pou li. Lamò gen jou, li genyen valè. Li gen valè, m vle pou tout kretyen ba l valè. Misye tèlman gen valè, se moun li ye. Li dwe viv, li dwe viv, li dwe elve. Se moun li ye, se Ayisyen k pa ba l valè. Men, erè m ap korije pou li, se difè ke li di Amel Lafleur s on kochon kreyòl. M ap tande sa de mes propres oreilles e j'ai vu de mes propres yeux. Li pa bon pou li, paske li di bagay ki twòp pou li. Se ti koreksyon m ap fè pou li. Li pa yon kochon. Se yon brebi selès. Paske yon kochon nan labou li manje, nan labou li benyen, etsetera, nan salte, nan malpwòpwete. Pastè Amel Lafleur se yon brebi selès e m gen Jezi Kri ki chita nan syèl kòm bèje mwen. Koreksyon sa a, m fè l pou lamò gen jou mwen tande gen le diable. Lamò 100 jou te prezante avèk dyab la. Pran koulèv. Ou wè dyab ki reprezante pa koulèv la, li pa bezwen pou l ta tounen papye, li te konn siye anis mwen. Paske l ap ban mwen enfeksyon. Tèlman m pa bezwen dyab. Men, piske lamò gen jou prezante l kòm dyab li, m pa di kont. An nou batay du point de vue spirituel. Voye dyab la kote m. E pa pou parèt non, paske lè w parèt se moun m ap pran. M ap respekte moun. Men kanta pou dyab la, m pa gen respè pou li, m ap tape l, tape l, tape l o non de Jezi Kris jiska sa mò. Donk, koulèv sa a gen pou l mouri, pou l santi, pou lamò gen jou chèche pran Jezi pou l sove tout moun. Ke Jezi Kri travèse lavi nou.